manzè di m ap vini la menm, bezwen byen pase la menm. Kòm sa fè toujou poko rive. M ap tann li rive la menm, pral byen pase la. Byen pase nèt. Se kiyès? Elzin. Ou mèt antre wi. Waw. Cheri m t ap tann ou la. Cheri. Sa k ap pran menm cheri? Kòman w ye? Talè m ap tann ou la mwen pa wè w menm. Monchè cheri. Sa k fè w swe konsa bebe? Bon konnen cheri, la preske gon ti pwoblèm la, e poutèt sa wi cheri. Di m non cheri. Ou konnen cheri. Non, bebe, ou pa byen pase la non. Pa fè ti sa non bebe. Oh bebe. Dat nou pa fè l cheri. Ou gen lontan nou pa fè l wi bebe. Aswè e manje pou manje bebe. Tout pou ou nèt wi. E vre bebe. Oh, sa mwen la? Oh. Pale m de nou. U demwazèl sa cheri. Te kwè w te di m ou pa gen madanm, u demwazèl sa. Hein? Ou ka esplike m? Oh, ou menm pou m ta mande si sa rekonèt li, sa demwazèl sa ye pou ou? Eh, demwazèl, pa mwen. Te kwè w te di m ou pa gen madanm. Hein? Ou pa ka pale? Pa janm fè m tenten sa ankò tande. Eh demwazèl, fè mwen pale. Sa w gen pou di m w ap reponn, sa w gen pou di m? Di m non, m pa pè wi. Avèk mari w. Avèk mari w? Mwen mari w la pa di m si l te gen madanm, si l te di m li te gen madanm, m pa t ap vin kote l la. E vre? Non. Epi kesyon sa w sipoze poze mari w li e pa mwen pou poze l ok. Al pale a mari w la. Apre sa pa. Ok, nou pa gen pwoblèm. Anben ok, poze mari w kesyon, pa poze m kesyon, dakò? Oh, di mwen menm, sa k gen la menm? Gen la choti a, m pa wè w menm nan baz la. Ou konnen menm, son gwo pwoblèm la, e sa k gen menm? Di m sa k gen non. Ou konnen tou prè pou m jere sa, e? Ou konnen menm, pwoblèm, nèg sou frekan avè m la menn. E vre? Oh. A ou konn bagay sa ou pa negosye pou kò w. Men bèt la, e toujou la, e menn, men li toujou la. Oh, pa gen pwoblèm, e poutèt sa m vin kote w la, e di w ay. E di m sa k ap. Ou konnen ou ka voye m moute anlè. Di m sa k ap tonbe non. Pa gen pwoblèm non. Misye fout frekan avè m menn. Li pral voye sou do pye misye mwen. A vre? Yon bagay k ap fèt touswit? Oh, rapid wi. Bagay la la? Rapid. Eh, pa gen pwoblèm non. M konfye nan ou wi. Pa gen pwoblèm. Tèt frèt tande. Pa gen pwoblèm. Ya.